W ap pran telefòn nan, w ap retounen rele moun nan. Si w pa ka pale, w ap ban m pale pou ou. Ou wè m sanble ansanm avèk yon makak? Si w wè m sanble ansanm avèk yon makak, pran yon fig kale l met nan bouch mwen. Poukisa w oblije ap di tout sa, bebe? Blake, paske w pran m pou yon enbesil. Yon apèl m pa pran, m gentan pran w pou enbesil. Egzakteman, w ap pran apèl la. Moun nan pa rele m ankò. Blake, w ap tounen rele l. E m si ke w gen kat. Si w wè w pa ka rele l, m ap jis pran nimewo telefòn li, m ap rele l pou ou. Poukisa tout bagay sa? Pa anbasad non k rele m. Kiyès ki rele w? Donk moun ki rele w la ou pa ka pran apèl la devan m, se sa? Jan m te ye la nan moman. Blake, kite sa. Blake lage m! Poukisa w pran m? Bella, pou mennaj mwen cheri. W ap pran apèl la sinon tout bagay fini. Se mwen w wè k sanble ansanm avèk egare a? On moun rele w ou pa ka pran apèl la devan m. Pa kont si moun nan te rele w si w te lakay ou, oubyen ou te.